Dispozisyon e operasyon. Lapolis jodi a avèk sipò Task Force, bravo lapolis. Lapolis bay Lapolis bay mache Salomon, nèg ki te nan mache Salomon on afeksyon de klas. Mesye, nou konte kadav jodi a e ann pa kite kòmsi moun yo ap mouri toujou. Paske jèn gason k ap mouri yo e ayisyen yo ye. Jodi an nan mache Salomon, lapolis lan bay ti mesye yo afeksyon e yo ba yo afeksyon an de klas. Ok? Ok, gen afeksyon k ba nèg yo pran bèl afeksyon jodi a. Epi w konn sa k di a? Gon ti piti ki te rele tèt li pa ka mouri. Jodi a misye tonbe. Antouka sa k rive nan mache Salomon an gen enterè pou n gad vyann, gen vyann. Men jèn gason pa ka pèdi konsa mesye. Men kòm se de chwa ke n fè, asime responsablite nou an. Lapolis nan kad on entèvansyon ki fèt nan mache Salomon, sonje byen sa m di n nan, gen entèvansyon, gen operasyon, gen misyon. Sa k fèt jodi a se yon entèvansyon ke lapolis fè, enben gen anpil jèn gason ki rete atè dan mache Salomon. Pa bliye m di w wè bilan an, mwen menm m ap fè bilan semèn nan. Ok, se bilan semèn m ap fè. Bilan semèn n ap fè pou lapolis. Jiskaske petèt nou menm n a fè bilan mwa oubyen bilan ane a. Men avèk sipò task force lan e DDO 1, Direksyon Depatmantal Polis Wès 1, e lapolis lan bay bèl plezi jodi a avèk plizyè bandi ki te nan zòn mache Salomon. Ok? Li mete e lapolis lan jere nèg yo. Pli jamè. Ok? Pli jamè. Ok? Ou wè la gen de voice plenyen la, m pa bezwen fè n tande yo. Men gen anpil ti voice plenyen k ap bay la. Ok? E gen ti voice plenyen k ap bay yo. Dakò? E mwen menm mwen klè sou kesyon sa. Se sa k fè m di, mwen m p ap pran nan manti. Gen de imaj la, m wè, imaj yo chokan, e bon, pa mande m pou m pibliye paske ou konnen m pa gen tanperaman sa. Men mwen menm m pa ka gade yo. Ok? E men ti mesye jere tèt nou paske nan sa n ye la, ok? E m pa bay bilan non mwen menm. Long Island m pa nan bilan. Ok, pa gen bilan, m pa nan bilan. Men plenyen an. Pase, ou konn sa k pase, ou wè lè, mwen menm sa k fè lapolis tou ap voye monte, mwen menm pa, pase polisye yo pa ka desann pou y al konte. Men lè w tande, entèl pa antre non, misye mouri, entèl, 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 se la mwen menm, e nan plenyen an m ale. Ok, kite m al nan plenyen an. Men m pa gen bilan. Ok, m pa gen bilan. Mwen te kontan avèk nou. Randevou demen swa, 8 è boul, Boukante Lapawòl. Mèsi anpil tout moun. Menm plezi an, menm lanmou an. Kote gen moun ki vle mentni peyi an nan sa, nan liv ou, oubyen nan entèvansyon ou fè an piblik, ou rele la capture de l'État. Kisa nou fè pou nou kapab kontounen pwoblèm sa yo epi delivre peyi an? Trè byen. Mèsi Erol Jean François. Pa rapò a sa ke nou fè, nou menm nou panse ke se yon pwoblèm ki a plizyè nivo. Gen yon nivo, se nivo sekiritè a, an nou di se nivo ki pi konkrè a. Lè n ap pale de pwoblèm sekiritè a, il fò n gade fòs de lòd ke nou genyen yo, ki kapasite ke yo genyen. Pa bliye ke nou genyen yon popilasyon de 11 milyon, 11,5 milyon, paske sa fè depi 2003 ke nou genyen dènye sondaj, dènye ankèt sou popilasyon. An nou di ke nou genyen 11,5 milyon dabitan, ki koresponn plizoumwen a sa Repiblik Dominikèn genyen. Pou 11,5 milyon dabitan sa a, nou genyen yon kò polis ki genyen 10 000 òm twoup, E sa 10 000 òm twoup la, se sou papye, paske nou konnen ke gen yon seri de moun ki pati avèk kesyon de Biden, eksetera. E gen lòt moun ki an deyò de Biden ki pati, ki al Meksik, ki al Chili, ki al Brezil. Donk, an nou di ke nou gen 10 000. Si w ap gade, evidaman, sou fòs lame a, pa bliye ke lame a se yon lame ki an jestasyon. Nou poko gen yon lame ki chita vre. Men genyen 1300 òm twoup o nivo de lame. Si w ap gade Repiblik Dominikèn ki akote nou la, ki gen prèske menm popilasyon avè nou, nou genyen, yo genyen nan fòs lapolis la, 32 000 òm twoup, yo genyen nan lame a prè de 60 000 òm twoup, e moun ki afekte a entèlijans o nivo Repiblik Dominikèn ki a 32, 35 mil, se ki ba yo grosso modo, si nou vle, antre 135, 140 mil moun ki ap asire fòs lòd pou 11,5 milyon dabitan, menm jan ke nou. Se evidan ke nou gen yon pwoblèm defektif. Men akote pwoblèm defektif la, nan sa k vin devlope anndan peyi Dayiti la kounye a la, avèk kesyon de kriminalite transnasyonal, menm si nou te genyen 15, 20 mil òm twoup o nivo de fòs polis la, pa rapò a fòmasyon e pa rapò a nouvo defi ke n ap fè fas la avèk kriminalite transnasyonal, il fo ke gen lòt fòmasyon. Il fo ke non sèlman an tèm defektif, men il fo ke moun yo fòme lòt jan. An tèm de nouvèl teknoloji, eksetera. Men an tèm tou, kesyon de sibèkrim, krim ki ap fèt sou kesyon de òdinatè, enfòmatik, pou moun yo ka byen konprann sa ke n ap di la. Nan sans sa a, sa ke nou menm ke nou fè. Lè nou di bidjè de gè la, se yon bidjè ki te sipoze pèmèt nou, 1, reponn a pwoblèm defektif la, e dayè, genyen rekritman ki antame pou lapolis, genyen prè de 4000, 5000 jenn gason, jenn fanm ki enskri, pou m pa di plis. Menm senaryo a o nivo de lame. M ka di ke jiskaprezan, malgre ke nou gen bidjè de gè la, gen yon avanse pa sipoze fèt e petèt ke nou pral abòde plis an pwofondè ki sa k fè ke nou pa rive ateri nan kesyon sa la. Men nou menm bò kote pa nou, nou panse ke nan anviwònman sa ke n ap viv la pou kesyon sa, il fo ke nou genyen yon ajans sekirite, Ajans Nasyonal Dentèlijans. Se sa k fè nou kreye ANS. An menm tan, il fo ke genyen yon enstans ki ap panse de manyè estratejik kesyon de sekirite peyi a. Se sa k fè nou kreye Konsèy Nasyonal de Sekirite e de Defans. Nou ka di ke nan akò 3 avril la te gen Konsèy Nasyonal de Sekirite, men nan prezidan Jovenel li menm li te deja mete an plas Konsèy Nasyonal de Sekirite e de Defans. Donk se konsèy sa a ke si nou vle ke nou fè reviv pou nou asire nou enstans sa a se li menm k ap panse o nivo estratejik sa k ap fèt la. Men, kòm nou sot di l la, fòs de lòd ke nou genyen an, non sèlman nou gen yon pwoblèm defektif, men nou gen yon pwoblèm de fòmasyon, de kapasite teknolojik, nou chèche apui a lòt kote, nan lòt peyi, pou gen de moun non sèlman ki vin fè fòmasyon o nivo fòmèl, m ap pale avèk Lafrans, avèk Lèzetazini, men nou pale avèk lòt moun tou ki abitye nan tip de batay sa yo pou vin apiye fòs de lòd yo. Jiskaprezan, se la ke nou ye. Men an menm tan, gen yon seri de mizanplas teknolojik ki ap fèt e ki fèt o nivo de fòs polis la. Menm jan nou swete ke fòs lame a ki sipoze rekrite, e dayè yo rekrite deja e prè de 700 jenn gason, jenn fanm, men mizanplas la, mizannèv la poko fèt o nivo de baz Vètyè la. Alò, m ap remèsye Prezidan Fritz Jean pou envitasyon l fè n nan, e m te reponn avèk franchiz lè ke m te di l èske se yon rankont k ap pèmèt ke nou poze tout sòt de kesyon. Li te di nou pa gen lang de bwa e nou kapab poze tout sòt de kesyon. E danble tou m ap fè konnen se yon angajman pwofesyonèl ki pa gen okenn lòt kondisyon ladan l e mwen mande piblik lan pou l mefye l de sa k ap di sou rezo sosyo. E pratik sa a se yon pratik òdinè dan lavi pwofesyonèl e an Ayiti tou kòm dan tout peyi. E yon responsab deta kapab envite de jounalis e pou diskite. E nou la antan ke pwofesyonèl e san okenn kondisyon, san okenn kontra anba tab. Li ekstrèmman enpòtan pou nou presize sa, m panse tout konfrè yo kapab dakò avèk mwen, avèk yon ti jeu, yon ti jeu de tête. Mèsi pou presizyon. Men alò, ban m di nou tousuit ke Mwen menm, m ap fè m lentèprèt de yon seri de kesyon m ap tande nan piblik lan. Bon, se de kesyon pèsonèl egalman. Men, si Prezidan Fritz Jean ta vle note, m ap fè entèvansyon sa a, epi, trè rapidman, l a kapab reponn a sa ke nou siyale yo. Paske moun yo gen de preyokipasyon. Pa egzanp, m tande anpil moun ap pale de akò 3 avril la, pratikman, CPT a voye jete. Dabò, akò 3 avril la pa janm pibliye dans le journal officiel de la République. Le Moniteur, enpresyon tout moun genyen, bon, plis ke enpresyon, se ke yo pran sèlman kèk pwen nan akò la e yo abòde yo e de kèl manyè, pa toutafè jan akò la te siyale li. E nou gen egzanp avan pwojè konstitisyon an ki te dwe dekoule de yon konferans nasyonal. E li parèt sou nou san ke nou. Yeah, yeah, e konsa ba an plèn nan fèl la. Nan Lilavwa 43. Yeah, yeah. Ba an plèn nan Lilavwa 43 la. L ap voye lajan tout bagay nou konn sa l ye deja. Depi w di bawon Laplèn ou di yon pakèt bagay. Depi 400 an bèt an bèt. Yon bagay konsa l ye. Yon bagay konsa l ye. Ok, ok, ok. Ok, pèp la fon ti bak silvouplè. Yeah, fon ti bak. Bawon an renmen nou anpil. Fon ti bak. Fon ti bak. Pandan m di w sa, e yon lè a nou te sipoze vin bay sa wi mesye. Nou konnen m amatè a. Ou konprann? Yeah. Yeah, DJ mare, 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 mare. DJ mare! Langyèt.